Enben ok, m te kontan wè w wi madanm. M swete w eseye konprann mwen, pa kenbe m nan kè w ankò non. M ap fè sa, chouchou. Enben ok, m te kontan wè w wi. Enben mwen menm tou, bebe. Dakò cheri. Enben n ap rewè ankò yon lòt fwa. Enben ok, m ap rele w tou pou n ka pale plis, dakò? Enben dakò. Dakò cheri. Pè a Kawo, kòman w ye? Mezanmi, konpè Raphaël, nou pa wè menm non, sa k regle menm? Monchè, sa fè lontan nou pa wè. Ou konnen nou la, nou poze nou, kòman fanmi lan ye menm? Ah! Konpè, si m tonbe pale w de fanmi sa la, m pa wè nan mezi non pou m ta fin pale w de fanmi an la. Menm menm. Vrèman, m sonje w t ap pale m yon bagay ki t ap pase w konsènan fanmi lan. Kòman sa ye menm? Pale m. Ah! Konpè, fanmi an m pa tande l menm, menm ti lèzòt la ki t ansanm avè m, m pa yon jou m leve m pati, vini m vini m pa jwenn li nan kay la, m pa konn si te chache yo vin chache l, si yo pa vin chache l. Sa vle di m nan kay la la pou kont mwen, m pa gon moun k ap voye je sou mwen. Si m mouri konpè, m mouri nèt wi. Pase m pa gon moun k ap voye je sou mwen non. An palan de sa, kòman timoun yo ye menm? Monchè ou konnen timoun yo la, sa k ap fè yo pale, y ap fè yo pale. Aprè sa ou konnen nou la. Men pandan w ap di sa, si w mouri, w mouri pou de grenn je w oubyen w mouri pou kò w, se pa sa k reyalite a. Reyalite a se chèche konnen rezon ki koz fanmiy lan degrenngole nan men w ke ou pa janm wè yo. Pa twò koute leson mwen ban nou an paske m gen lontan m pa wè. M eseye rele. Alo cheri. Kòman w ye? Kòman te pase nwit lan anfòm? Ok, kote w ye la? Gade non, m tèlman anvi wè w la. Mwen sèl mwen ki lakay la la. Ou ka rive jwenn mwen kounya? Wi, ok cheri. Kounya? Konpè, m pa pran nouvèl moun yo, m pa jwenn yon moun ki di m yo te wè yo tèl kote. Tout chache m chache, m ale tout nan komisarya a, m pa ka wè. M kouche plent pou bon tan. Alafen, gen kèk bagay ou pa ka fè ankò. Gen bagay, se sèlman rete swiv. Si m gen yon konsèy m kapab ba ou, m kapab di w kouraj. Sa vle di, sa te dwe fèt konsa. Sa te dwe pase konsa, li pase konsa jis pou kapab aprann kèk bagay nan lavi. Men se pa lavi fini, sa vle di ou ase mature, sa vle di ou kapab rejwenn yon moun ankò pou kontinye fè vi w. Sa vle di jodi a fanmi nan pati e ou pa janm konnen yon jou si yo pap retounen, sa vle di pou retwouve w. Si yo pa mouri, sa vle di yo ka retounen ankò pou retwouve w. Si m gen yon bagay m ap di w se kouraj, kenbe fèm, pa dekouraje nan vi a fòk nou jwenn sa yo. Konpè li pap fasil pou m al fè yon dezyèm eksperyans ankò non. Wi. Oh chéri. Kòman w ye? Mwen anfòm. Se pa mwen ki manje. Men chak fwa, se mwen menm ki pou ap rele w, ki pou ap di w. Non. Ou konnen. M pa wè sa son pwoblèm non. Pou sa ka bon pwoblèm, mwen sa pa pwoblèm. Mwen sèl mwen ki la wi. Bon m pa fache si ou di m sa kè m sote papa. Poukisa pou kè w sote? M pa vle menm bagay premye fwa a wi. Sa pa anyen. Sa pa anyen. Men ou dakò ke pou frè w la vin jwenn mwen la? A wi sa pa anyen. Ou pa renmen menm si l vin jwenn mwen? Wi, m renmen w men m pa vle pou vin jwenn mwen pou m ta di w ankò. Bon ok, sa pa yon pwoblèm non. Sa pa yon pwoblèm. Pase m te gentan jwenn yon premye madanm an m ki te gate avni m deja. Li pran vijinite m avèk 3 pitit l ale. La a m pa pral chache jèman m pèdi pou bon tan ankò non. Bon, se pa jè m M ap fè silans, m ap fè silans, m pa bezwen mennaj ankò, m pa bezwen madanm. Bon, m p ap kont ou, sa se opinyon pa w. Sa vle di m pa ka kont dezi w. Men, fò m toujou di w sa, sa vle di si w santi w ap ka rete konsa, pa gen pwoblèm. Men, sa vle di fò w konnen, sa vle di gen kèk bagay ou p ap ka fè yo pou kò w. Fò gen yon moun bò kote w ki pou ap ede w fè yo. Sa vle di si w di w pral rete pou kò w, bon m pa di w p ap ka rete non, sa pral depann de ou menm kounye a, èske ou santi an ou menm w ap ka rete. Si w ap ka rete, se mye. M ap rete konpè, m ap rete. Ok, depi w ka rete, m panse yon lè konsa, si nou retwouve ankò, sa vle di m ap jwenn bagay yo amelyore, bagay yo ap chanje pou ou. Enben, m te kontan wè w konpè. Men, pa gen pwoblèm non. Mèsi anpil wi konpè pou konsèy la. Dakò, mèsi. Pa gen pwoblèm. Ok. Yon lòt fwa. Dakò. Dakò. Mwen pa tande sa ou bèl. Mèsi. Kote sa? M ta tande. M konnen. M pa santi m te pa konsa la, m tèlman konn a chak fwa. Pandan sa m pa la la m ap tou pwofite. Se vre? Wi. Pa gen pwoblèm. Ou konnen. Oh. M pa tèlman konnen. Ok. Ah, ok. Anben, kisa n ap fè la menm? Alò, konn wout la plis pase. Konn wout la plis pase. Wi. Oh, baby. M byen di w ke m tèlman santi m kontan jodi a. Pou moman sa ke nou pase ansanm nan. Se pou mwen, aprè plezi sa nou te pran, li pa t, m pa t wè l nan sans mwen ki jodi a. Ou si sa? Wi, baby. Antouka, m byen kontan. M santi m satisfè finman. M santi m satisfè. Se vre? Yes. Aprè m byen di w ke M pa twò dous. Se jodi a ke m wè w vrèman vrèman enterese si ou. Tèt chaje. Ok, yon moman konsa ankò. Bon, yon moman k ap fasil la. Jis ou konnen, chak fwa ou rele m pou di m la, kè m toujou sote. E m anplis tou m abiye pou frè m. Jodi a sa menm pa vini non. M tèt chaje, m poko di a pèsonn. Ok, ann ale non avan Samuel vini, paske m pa vle Samuel vin jwenn mwen. Pa gen pwoblèm. Ap tande? Dakò. Sa byen pase la. Antre non. An mèt mete w alèz wi nèg, kòm se la ou ye papa. Yo a men sa k genyen menm. Konnen nèg la menm, nèg ap pran, nèg anba pè la, nèg ap pran kou. Fè kole. Konnen. E an pasan, ban mwen Natacha, m ta prezante. Natacha! Natacha! Wi Samuel. M ba dlo silvouplè. Chita non. Yo bro. Bonswa. Sa e ti sè m wi, Natacha, ti sè m t ap pale de li a. Ti sè m t ap pale anpil la menm. Vwala. Sa e li menm. Natacha. Ou konn nou pa menm prezante nou, nou pa di match. Nou pa di Natacha. Ok, mèsi. Sa te byen menm. Anyen non. Kisa w fè la? Ah, ki bò sa, bò? Eh, bòs, m pa nan bèy sa. M pa nan bèy w ap fè bèl moun ou la, frè. Se pa zanmi m ye menm. Ou ka zanmi m wi, frè. An pasan, e pa tout sa m te vin pale. M al chache 500 kòb di w wi. Ou mèt okipe sa w t ap fè dèyè a. Yo, sa m pa prepare pou nou vre menm. Yo men, sa va pa, ou pa renmen DJ. Bon, jiska prezan, m pa janm retwouve misye nan vi m, m pa janm wè misye tou non. Bon, m pa konnen si te bay moun nan prive, ou konnen m te di m ta premye bagay m te pati di. Bon, m pa di si pa misye a te ba l nan anvan, misye te gen bagay pou fè avèk li, m pa di pa misye te ba l, m pa di pa ti misye a. M pa kèk bagay pou m di nou. Sa konsa, pa di m nan men, nan bal ou. Avan yè menm, sa w konnen k rive m menm? Sa k rive w? Wè anba ti pyebwa devan lekòl la. Mwen di sa. M chita la avan yè, pandan m chita, m jis m la, m santi chalè. M just mete yon rad, ti rad mwen sou mwen, m chita la anba pyebwa la. M chita, pandan m chita, epi m wè yon ti patnè k ap vini. Yon nèg trè sexy, misye. M pa ka di w kiyès misye m yo misye vin mande m yon adrès li rive sou mwen li salye m. Epi w pa konn sa w pral fè. Adrès la li mande w la, li pa mande w kiyès non, li mande w kiyès. Li mande m pou ki moun, men m pa raple m kiyès li te di. Men aprè men sa w konnen, misye vini, li di konsa èske nou pa ka ret zanmi, epi m te vin di l pa gen pwoblèm. M pa t fè ridikil, m pa ou konn ki nèg m ye, m pa fè ridikil, ou konnen m renmen zanmi. Epi m pa fè ridikil, epi m bay misye nimewo telefòn mwen. M kwè, mwen ki te pran fèy la. Kounya la, jiska mentnan nimewo telefòn misye nan men m la, m poko rele l. Men, m pa konnen, m pa konn sou ki bit misye kanpe. Men ou di ou pran nimewo misye men ou pataje nimewo ansanm men sa vle di ou konn jan peyi a vin frajil la èske ou pa mande misye kòman yo rele ou pa mande adrès li tou men jis pran nimewo misye ou pa konn kiyès li ye. Monchè, m pap ba w manti, e misye te di m, kòman misye te di m rele ankò? Li gen yon son, Sondji. Kòman w di patnè a rele ankò menm? Sondji, Sondji. Sondji, Sondji. Bon, m pa konnen misye, m pa ka di, m pa konn sou ki bit misye kanpe menm. M poko pale ansanm avè l. Mwen fè sèl rele, m pa konnen. M ap mande l, kòm li te mande m pou moun nan, m ap rele misye, m ap mande l èske li jwenn moun nan, oswa si li pa jwenn li. Ou pa konprann? Wi, se tout enfòmasyon sa yo te di nan lari ban enfòmasyon. Sa vle di ou pa t konn moun nan tou, ou dwe rele misye ta pou la. Bon, si te yon moun nan ki poze kesyon, sa vle di peyi a pa bon, men pa jis anpil. Bon, pou byen di w, m ap rele misye. Depi m rele l, epi depi misye stil kontinye ap pale, tankou m ap mwen poze misye kèk kesyon, e moun ki kote li a. Ou pa konprann? Wi, sa nan. Chache moun ki kote misye, ki kote li soti, ou konn peyi a pyeje menm. Wi. Sitou nan moman an la papa. Peyi a pa bon menm bro. Yo menm, toulèka menm. Mwen kontan wè w papa. Ah, mwen menm tou papa, ou te manke m anpil wi menn. M te kontan papa, menm si nou pa janm ba nan diskisyon, pase lòt nèg la nou pa wè l. Oblije menn. E nou te rete papa. Yo kòm m ap rive devan la menm. N ap tou rive anvan menm. La chicha menn. Yo, m te kontan jwenn lakay ou papa. Pa gen pwoblèm frè m. E sa m pale pou ou a? Menm si ou sou moun men. Ou konnen fò n fè sa menm, fò n fè sa menm. Kèt mesye, ou kwè sa m tande a se sa? Ou kwè se ta Sondji pa m nan? I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in